yon ti tan lib pou m te ka kontwole w. Ou wè, kounye a w ban m rezon? Enben m ale tande. Èske w ban m tout rezon m ke tout sa w ap fè nan kay la, tout se li ki te kay la? M pale anpil anndan m di w m ale m al prepare pou ou. Èske w ban m rezon m kounye a, Enock? Cheri. W ap ban m rezon kounye a, Enock? Cheri. An, ey. M pa nan cheri avè w la pou le moman. Cheri. Mwen te konnen w te gen tout defo men m pa t konnen w te nan nivo sa m ap gade w la la. Ou te ka pran pou lòt fi men pa pwòp moun ki zanmi m. M ap frekante menm kote avèk mennen la. Cheri. Ou pran kòm fanm ou. Cheri. Enock pa manyen m. Cheri. Pa manyen m Enock. Cheri ap, ap, ap. Pa manyen m. Cheri. Lavi fini pou mwen avè w. Cheri. Pa manyen m tonnè. Pa manyen m. Mesye! M poko janm sezi konsa. Apa fanm nan, apa madanm nan manke rache figi m yon kalòt isi. Oh! Si m pa bese tèt mwen, Bondye fè m te pran de kou karate wi. Aprè sa fanm nan rache tout dan nan bouch mwen wi. Oh oh! M sezi. Eh! Fò m soti nan sa m ye a wi. Oh! Ou kwè m pap pèdi sak m pèdi gras Bondye. Bon. Kèt. Dat m rele fi sa la kote li pa janm vini. M esplike l yon bagay li pa janm vini. M deja nève deja tifi a sot banm kalòt la ou rele moun nan li pa janm vini. Talè m pral rive. Epi m fon ti tan la ankò m pa wè l m ale. Ou rele moun nan pou bay pou di l yon bagay pou l rete rete li pa janm vini. E lè sa pou m ta prale wi vre wi, m deja sot nève pou yon bagay ki sot pase m nan, epi ou dan m kanpe la m vin pi nève la, e lakay mwen m ta pral la wi. Pa presye, pa presye, fatige w, apa m vini, apa m vini. Sa k gen? Poukisa ou rele m brèf konsa, Dani? Oh, pitit oh, nan zen m sot ye la wi. M pa Ki zen sa? M pral kay mesye, m te fin di m pa pral kay mesye. Ann ale, ann ale, ann ale, paske m nan zen la, e kòmsi. M te gentan di misye m pa pral lòt bò ankò non. Kounya la l tèlman pale avè m, tèlman pale avè m madanm. Ki mesye w ap pale m la, mennaj ou a? Mennaj m t ap pale la, bon e pa chak jou m ap ba w zen de mesye sa kounya m ap pale w de ou pa janm konprann nan. Non e nèg ou di ki gen anpil kòb. E tèlman, ou tèlman bezwen youn, ou poko ka jwenn li toujou fè tèt ou pa la konsa. Ou di m pa jwenn, m pa jwenn, nèg ou di m ki ba w anpil kòb la. Wi. Kounya m al lòt bò a pitit. Madanm nèg la vin parèt nan kay la. Kounya ou konnen m deja bagay. Talè, talè, e pa zanmi w nan ou di a? Wi, ou konnen m te byen avè l deja, l vin jwenn ma nèg la. Manmzèl ban m yon sèl kalòt. M pa di l anyen non. M vire m ale m poze m. M konnen e lakay li m ye m antò. M vire m ale men m garanti w sa manmzèl ap jwenn avè m. Kòman w fè kite moun nan leve men nan figi w? Se pa bagay pou janm kite yon moun fè w non. Cheri, ou wè, m te lakay li, m poze. Men m garanti w sa, ou konn kòman m ye deja, m garanti w sa m ap rive sou li. M pral pare pou li, m ap rive sou li. M ap tann li nan yon moman opòten, epi cheri m nan m ap rive sou li. Moun nan ba w kalòt, se pou w te remèt li kòman w wè. Non, m gentan lakay li cheri, m gentan lakay li m antò. M antò deja. Paske se lakay li m pa t ale. Si l te jwenn mwen nan lari, la kanmenm nan m pa kache l sa. Se swa m pase oubyen l pase. Kòman sa? Sa w pral fè? Ah! Si l te jwenn mwen nan lari, se swa m te pase oubyen l te pase. E m pral pare pou li wi. La m pa avè w Dani. Ou pa avè m? Moun nan. Kalòt wi! Talè. Se ou menm ki mal fè bagay la. Ou gen kay ou, ou pa sipoze al lakay moun nan. Depi w al lakay moun nan, ou mete pye lakay moun nan nenpòt sa l fè w. Men l kite kay la. Li kite kay la. Men se mari l Dani, se mari l. Li kite kay la. Oh, pou m ta yon fanm kite yon kay, sa m ta di la ankò? Pa di sa. Sa m ta pa di la ankò? Pa di sa. Ou di m se mari l, pa vre? Mari l li ye, men l te kite kay la cheri. Men li te kite kay la ou menm ou fè nèg la vin lakay ou pa sipoze al lòt bò a. Ah, sa k te, se vre l te konn vin lòt bò a, men kisa k ta di m li t ap tounen ankò? Paske depi yon nèg montre w l pa bezwen w, sa w pèdi lakay li toutan. Antouka Dani, mwen menm sa m te ka di w, sa fin pase, li fin pase, bay moun nan vag a nèg li. E vre? Bay vag a nèg li, ou gen nèg ou, rete M ap bay nèg la vag vre wi, men m ap tire revanch kanmenm. Non, m pa dakò. Ou gen nèg ou, ou gen mennaj ou, ou byen renmen l, pa vre? Ou byen renmen mennaj ou. M renmen mennaj mwen, men m pa ka kite yon lòt fanm vin lave men nan figi m pou m vire pou m kite l konsa pou li. Dani, ban m di w, jan w jalouz. Jan w jalouz, se te ou m pa t ap fè plis ke sa. Bon, ban m ale tande, pou nou pa m rele w la pou te bon m bagay pou m la se dekourajman m dekouraje. Tande, tande, tande. Se te ou menm, se te ou menm ou t ap fè plis ke sa, cheri. Ban m ale, ban m ale, ban m ale. M konnen w pa ka konprann sa. Ban m ale. Enben nou prale, men li pa bon, Dani, li pa bon. Li pa bon, li pa bon. Ou se ta bon zanmi pou mwen wi. An pou m di w moun ban m kalòt. Oh, m di w moun ban m kalòt kounya la m di w m pral remèt li kalòt la pou m di w. Volan vyolans pou m di w wi pou al batay. Moun nan ba w kalòt ou pa remèt li se kounya w ap di w pral regle l. Tcha. M pa regle l, m pa avè w non. Antouka m ale. Non m pa avè w non epi rele m pou di m ou kalme. Wi. Cheri, sa w ap fè nan telefòn sa la bebe? Ah, m ap relax mwen la. Oh, ou soti ou kite m anndan pou kont mwen. Ou vin nan telefòn. Bon, m te kite w kouche, m panse dòmi pote w ale. Oh, ou pa t ka rele m? Non. M pa rele w, ou konnen. Sitou pale nou te fin diskite nan lari a. Men cheri, nou te fin pale bebe. Ah, nou te fin pale se vre, men malgre tou, Sa m pote m ale. Ah cheri. Ou konn kilè m ap santi m kontan? Se lè m wè misye rekonèt mwen kòm mari w epi lè misye wè w nan lari l pa gade w. Se sa k la sa m ap kontan. Ebyen cheri, ou konnen gon jou pou chak bagay. Nou pa ka kouri konsa. Ou konn jan m te di w lan avanyè, gon dènye kou fò m fin pran l avan cheri. Fò m fin pran l, m konnen nou chita, nou fin chita nou fè yon bon biznis, m konnen nou pap tonbe ankò. Wè, m dakò, m dakò. Si nou fè yon biznis vrèman, nou pap gen pwoblèm, m konnen m pap travay, e se ou pou jere kay la. Enben cheri, sa vle di se youn nan rezon ki fè m di w pran yon ti pasyans, yon vye ti pasyans. Yon vye ti pasyans? Wi, yon vye ti pasyans. Men gen bagay fò w pa fè a misye. Ah cheri, m pap fè yo avè l bebe. Enben ok. Men, ban m di w konbyen fwa bay. Ah bebe! Poukisa w vin poze m kesyon sa? Ah, ou kòmanse rive lwen cheri. Ah bebe, Pa poze m kesyon sa cheri. Men pa bliye m di w se kè m k ap fini. Cheri m konnen. Eseye mete w nan plas mwen. Cheri, ok, n ap jere sa bebe. N ap jere sa. Ah cheri, m di w m ka jere sa. An palan de sa, kot telefòn nan m te wè w ladann nan, konn se pa kèk ti fanm ou genyen k ap ekri w. Kote fanm sa yo ye? Ou konn se ou menm sa. Oh, ou menm, dan Ou konnen tout fi k nan lari a, tankou se gason yo ye. Oh, bebe, apa w chanje kòd telefòn nan? Non, kòd telefòn nan pa chanje non. Wi, l chanje. Bon, m antre l, li pa antre, Beni, wi, m antre l, li pa antre. Ou pa t konnen se konsa pou fè pou kòd la antre, pou w retire, se konsa pou fè sa konsa? Beni, pou fè sa? Bebe, tèt mwen pa la, cheri. Tèt ou pa la, kisa w ap panse konsa? Ah, bebe! Pa di m se a patnè sa w ap panse non. Kòman m ap panse a patnè? On sèl jan pou m ta panse a ti kòb la. On moman m fè de twa jou deyò la w gentan bliye kòd telefòn mwen. Enben cheri, ou fè plis ke yon semèn deyò. Yon semèn deyò te ka fè w bliye kòd telefòn ou? Oh. Pa di m se misye k pran lespri w konsa non. Ah cheri, misye pa ka pran lespri m bebe, ou konnen e ou m renmen, ou konnen e ou m damou. E pou ou m ap fè tout sakrifis sa yo wi cheri. Antouka mwen m bezwen zanmi w nan pou m pote plent ou paske depi w pa dakò mwen ou pa vle fè sa yo m di w la. Ah cheri, m di w m ap jere sa. M di w se yon dènye kòb m bezwen pran nan men l la pou m jere tout bagay pou m fè yon ti biznis, w ap pale anpil. Ou p ap kite m pran dènye ti kòb la pou m ka jere bagay yo cheri? Tèlman w ap panse a misye konsa. Oh! Cheri. Ala de, ala frè e sè alèz papa. Sa w vin fè la? Sa k ap fèt freo? Men m jwenn pòt la ouvri. Apa w pa ou pa menm salye m menm? Non m jwenn, oh oh konsa, konsa mwen menm si m te gen sè m konsa m t ap santi m alèz. Ebyen cheri, an, ou pa janm alèz avèk yon frè, an, ou pa janm alèz avèk yon frè, ou pa janm alèz avèk yon sè konsa? Men. Ou poko janm wè de fanm ki alèz? Bon menm yon kouzen m k alèz konsa m pa bezwen pale konsa. Ey, an frè, an frè la sa m parèt la m jwenn nou kouche sou pye. Epi ou poko janm konn anyen cheri. Talè, talè. Wi, janm wè nou alèz la la a. Mwen menm poko janm wè frè alèz konsa non mwen menm bon m sezi wi mwen menm. Ou wè nan fanmi pa m, pa gen chen manje chen. Nou tout nou alèz. E sa fè w wè nan lari, si yon moun pa konnen w pap panse nou se frè ak sè. Enben felisitasyon Dani. Oh enben sa ka fèt frè m. Freo sa pase. Dani eksplike m de misye non. E kwè mennaj mwen an m te konn ap pale w la. Mennaj ou epi se konsa misye antre? Enben cheri ou konnen l potko rekonèt ou petèt se sak fè l aji konsa. Men l poko rekonèt ou pa di w gon frè nan kay la. Ou pa janm di misye w gon frè nan kay la. M toujou di l sa wi se sak fè m sezi m wè lè l fè aksyon sa. Epi misye antre anndan an konsa san l pa frape. Ah cheri m konnen m konnen w gen move jan frè m konnen w gen move jan men telefòn ou. Ah mwen m pa ka jere bagay sa non. Freo sak pase menm? Men nou anfòm. Monchè men gen bagay wap repete la m pa kontan non. Enben non bro. E tande, li toujou ap di m tande, tande, tande baz. Li toujou ap di m li gen yon frè. Tande baz. M pa gen pwoblèm ansanm avè w. Li toujou ap di gen yon frè. Kounye a m parèt, m janm wè mwen menm, ou konnen. M poko janm wè frè a sè byen konsa, ou konnen nan fanmi m leve a, nou pa, ou konprann, tout moun pa gen menm tanperaman. Ya, m ka konprann ou men, m konprann ou men. Men gen bagay fò w eseye jere avan. M panse w te ka rele Dani aprè pou w te mande l kiyès m ye. Tande baz. Paske m te pale w ke l te lwen. Tande, e tande, e ou konnen. Depi nèg ap depanse, li ka fè kinenpòt aksyon. Mwen menm m depanse pou li anpil. Li pa di w sa? Monchè m ka konprann depanse ou pa, men gon jan fò w jere bagay yo. Men pa gen pwoblèm freo. Paske m yon gason anndan. Ah monchè pa gen pwoblèm. Antouka men kay pou ou apa. Men pa gen pwoblèm. Pa fè dezòd non. Ah monchè pa gen pwoblèm. E sista m ap vini. Ebyen ok. Dakò. Dakò frè m. Mezanmi ou fè m sezi, men ou pa t di m sa. Mwen ebyen cheri, m toujou di w m gon frè nan kay la. Oh mesi, ou fè m toujou renmen w wi. M toujou di w m gon frè nan kay la pou non men ou fè m sezi wi bebe. Ebyen ou konnen nèg ap depanse. M pa vle ou konprann. Men cheri, ou wè nan fanmi m, se konsa nou ye. Se yon moun konnen nou se frè ak sè pou yo konnen. Sa vle di, nou toujou, nou toujou alèz, nou toujou ap mache, nou menm lè n ap mache nan lari, se toutan koke, se toutan bebe, se toutan cheri, se konsa nou ye nan fanmi pa nou. Cheri, cheri m ap di w yon bagay, felisitasyon, mwen m poko janm wè sa. E vre? E m pa kwè w ap pran m pou makak non.